Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se avèk nou Emmanuel Vilus, DSM OG Smog, SM OG Baby. Kote fanatik Messi yo? M ta renmen tout fanatik Messi yo di m nou la, nou la, kòmanse mete like. E tout moun ki te fanatik Messi, ki pa fanatik Messi ankò yo, kite kòmantè di m poukisa, epi m wè gen anpil Ajanten ki nan stad la ki t ap krache sou Messi. Men Messi son nèg m pa konprann ki genlè pa gen chans menm jan a Jovenel Moïse le président ou konprann bagay yo e lapolis o Maroc rive fè yon depouyman ki trè enteresan e avan tou nap di w like e pataje videyo sa pa bliye ou nan kanal paw la ki se Nèg Mawon TV mwen m chita la nou wè m Nèg Mawon TV nèg kap pale a se Emmanuel Velus DSM OG Smog SM OG Baby. Pa bliye Nèg Mawon TV li gen paj li sou Facebook tou, ou ka al like paj la sou Facebook e gen de videyo ke nou pa pataje sou chèn YouTube la nou mete sou Facebook la dirèkteman. Wap gen chans pou gade videyo sa yo. Lapolis o Maròk kenbe 13 tòn de dwòg ki gen sou yo non Messi avèk nimewo 10 la sou li. Men kisa ki pase nan ka sa a? Èske se chans misye pa genyen oubyen èske se pou li dwòg sa yo ye? Men nan bon sans lè yon nèg ap panse byen, w ap deja wè ke se yon se kèk moun ki bezwen kamoufle dwòg la, yo bezwen pase a dwòg la yon fason pou lapolis yon fason pou lapolis pa gen kontwòl yo, ou konprann, epi yo antre non Messi byen anbale jan n ap gade la a, ou konprann, yo mete non Messi ladan yo. Men jan nou konnen afè dwòg se gwo koze, m pa kwè yo pral rele Messi lajistis pou sa paske gen ankèt k ap mennen pou yo konnen ki kote dwòg sa yo sòti, ki kote yo prale, men fanatik Messi yo pa fè kè sote, m panse ke Messi pa nan bagay sa yo, se lave men, ou konprann, Messi pa nan bagay sa yo, se nèg yo ki bezwen pase a dwòg la epi ki mete non Messi sou li, paske anpil moun t ap di kèt, paske m te fè yon pòs sou Facebook la, tout moun ap di kèt, èske se Messi, poukisa Messi fè 10, poukisa Messi yon nèg tankou l, gad nan kisa l al antre. Ou konprann? N ap vin di w e nou fè videyo sa jis pou n raple w ke Messi pou ryen jiskaprezan. Nou konnen afè dwòg se yon bagay, se pa bagay ki piti, se bagay ki gen lajan e kote w wè gen lajan, moun touye moun pou dan ri, pou dan ri. Antouka yo mete la pat nan pat kasav ti mesye sa yo ki te ap transpòte dwòg sa ki nan peyi ki se Mawòk. Ou konprann? Men, fanatik Messi yo pa bliye reponn mwen kesyon an. Èske nou toujou fanatik Messi? Èske nou toujou fyè de Messi? Oubyen èske nou repanti? Ou konprann? Men m pa gad foutbòl non, fanatik Messi yo. Ebyen tout moun tchaw tchaw, se te avèk ou Emmanuel Vilésir, SMOG Smoke, SMOG Baby. Like e pataje videyo sa, nou toujou nan wayòm Nèg Mawon TV.